Kè, depi avan yè m fè on ti bagay ansanm avè w la, pitit, avè w sèlman m ap panse. Men w konnen, ann di pa gen bann. Bann rara. Konnen pa gen bann rara. Li pa gen bann rara. Pitit. M oblije, m ba, w ap vin lakay mwen? Non, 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 Johnny, pa vini, pa vini. Andy ap vin la. Andy ap vin la paske m sot rele l talè a. M pral rele l la. M pral rele l. M pral rele l pou m di l pou l vin lakay mwen. Non, non, pa vini. M rayi nou, m rayi nou poutèt sa. Nèg la e zanmi w li ye, pa vre? Mennaj mwen an e zanmi w li ye. Ou avanyè nou fè bagay byen ke ou dire ou gen bann pase l. Ok, ou genyen. E m vrèman renmen sa. Waw! Men, ou vin, pou, non, pa vini, pa vini. Dakò, ok, ok, m ale, m ale, m ale. M ale. E sa m rayi ansanm avè yo a, wi. Ou zanmi ansanm avèk mennaj mwen, epi, ou kouche, nou fè bagay, en? Ou manje nan krab la. Sa vle di fòk ou kontinye ap manje? Oh non. En en, l pa bon. Bon m rele, m ap rele Andy. Paske m vrèman anvi, m ap rele l. Moun nan zanmi ansanm avè w, lè paske w ba l goute nan bagay ou, l ap bay ou, l ap kraze w, kounye a la menm li vle pou l toujou kontinye. Byen ke w gen bann pase moun nan, men o. Bebe! M anfòm cheri ou menm? Cheri, apa depi aprè m pa janm wè w, ata depi lè nou fin fè l la m pa janm wè w. Ok w ap travay men ou pa janm vin wè m ditou? Anben ok, m anvi wè w wi, m anvi w la, m anvi w depi, kilè sa depi ou ban m yon ti bagay, ou pa janm ban m ankò non, m anvi w pitit, m anvi w bebe.